N ap sou kote w kanmenm. Nou repran. Lyon yo atè a, ok? Nou repran sa. Tèt lengèt yo, nou pran sa. Yeah. Nou vin dèyè ansèy. Ok? E tankou nou dèyè, nou vin pran l. Sa se kaka. Jodi a lendi 26 fevriye, yè dimanch lan te 25 fevriye. Nou sonje videyo m te lage ba nou yè dimanch lan kote 2 ti vòlè sa yo. Sou kote wè ki poz la se misye. M pral fè nou kontan monchè. Kòman nou ye fanmi m yo? Fanatik mwen yo kòman nou ye? M espere nou anfòm, m espere nou trè byen. Deja m swete chak grenn nan nou bon lendi epi bòn semèn. Nou vin, m pote yon bèl ti videyo pou nou, ay ti bagay pou nou pase nan kwen bouch nou, pou nou fè desè. Yon bon ti bagay m pote pou nou. Lapolis, mèsi anpil, felisitasyon, mesye nou fè di bon travay. E pa gen bouch pou di nou mèsi, pa gen bouch pou m remèsye nou. Chak kote nou wè videyo a poz la, nou wè foto ti vòlè a monte a, mesye, misye lapolis fèk fizye. Pou n ka gen yon ide, ban m kite n gade videyo a non. Videyo ti vòlè ki t ap bay lapolis defi a towo sa. Anben, maten an la, li te ka anviwon 9 dizè, lapolis met grenn nan mounda l, nèg ITAG yo met grenn nan mounda yo, SWAT yo, ITAG, y ale, yo plen mounda misye, w konprann, yo tire misye, epi gen foto kadav la, e bon koze, 100% koton, bon lò m pote pou nou. E jan m di nou an lepèp, kè m tèlman kontan, ban m pran san m pou m ba nou enfòmasyon an avan menm ke m kite n gade videyo a. Nou sonje yè dimanch la ti vòlè sa ki te pon ki te fon videyo kote kote l rache yon zèl nan cha blende a men zèl la li rache sou kote cha avèk katouch zam nan rele barèt avèk yon HKG 3 men towo a anben maten an lapolis swiv mwen anpil m apresye sa mèsi anpil lanmou pou nou mèsi anpil dèske nou swiv mwen anpil nou renmen travay mwen alò ann an nou di peyi a renmen travay mwen peyi a swiv mwen anpil sa sa fè m plezi. M santi se bon lò ke m bay 100% koton ke m konn lage. Anben lapolis santi l ke l vekse, lapolis santi se yon frekansite, anben lapolis ITAG met grenn nan mouda yo maten an la, yo tire misye avèk tout pil kadna yo nan kou l, ou konprann, pil kadna yo nan kou l, li kouche atè a, yo plen mouda l, li pran yon lo katouch nan tèt, nan figi sèlman, men li, men ti vòlè a, lapolis plen mouda misye an gran bout bèt, Anben se jwè sa. Li mouri a tout kadna yo nan kou l, men maten an jan l mouri an, se yon lòt kadna ki nan kou l. Pou n ka gen yon ide, e bon, m pa ka lage kadav la non timoun. Dezole. M pa ka lage kadav la, dezole. So, lapolis, anpil respè, nou swiv mwen anpil, sa fè m plezi. Sa montre ke travay mwen an santi bon. Yeah, vwala. Travay mwen an genlè gen lò ladan l. Mwen nik lage videyo a, aye pon cheval, nèg Jeff Canaro te gentan pran zòn sa, lapolis di, an e sa w fè? Polis yo genlè sène misye, li mwa tout galil la nan men l, yo plen mounda l, ou konnen li plen mounda, plen mounda l, li pran yon lo bal nan tout figi l, an gran bout bèt. Vin gad ti videyo sa non, n ap tounen talè, vin gad videyo a. Yeah, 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 yeah. Sa e chèf fon cheval la. Sa e chèf fon cheval la. Men sa n ap fè pou Gòlwa. Men ni, men ni. Depi lè w vin fè kaka w ap rete. Aprè lè tan voye barèt la pou mwen, men sa m kòmanse fè a barèt la. Ala tache barèt la voye mwen, men sa m kòmanse fè a barèt la. M ap dewoute cha tikal pa tikal. Epi papa Gòlwa, papa Gòlwa mèt lage li, lage li papa Gòlwa. Men ni. Wi wa. Mwen lage l. Yeah. Sa e chèf fon cheval la k ap pale la. Yeah, nou pa ka pè nou menm. Byen rapid. Barèt la ap desann la, e men sa l fè pou cha. Nou kreve li. Nou kreve li, pa wè, nou kreve li tou wi. Sa pa ka kenbe bal nou. Men ni, men ni. Gade paran yo. Yeah, papa Gòlwa cheri lage l, lage l. Lage l papa. Dan, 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 dan. Chèf kè nwè depi fon cheval. Depi byen dan marasa avè m. Fat zo. Pèk. Yeah. Ebyen fanmi m yo se konsa men videyo a wè li lwil poul 100% koton li videyo a swa e gon ti jèn ki gon platfòm ki rele info à la minute yo ti jèn ou sou gwoup telegram mwen an feeling ou se moute sou gwoup telegram mwen an vòlè videyo epi mete logo sou li gade pou wè sa al gad videyo paw la extra pou wè ay polisye yo k voyel mwen zanmim yo kondisip mwen yo k voyel mwen. Dirèk 100% koton. Ou menm feeling ou se vin vòlè videyo sou gwoup Telegram mwen an epi fout logo sou li. W ap bay anpil dezòd wi menn. W ap bay anpil ti dezòd. Men patnè ki rele info à la minute nan. Antouka pèp la men li, men videyo a, lapolis felisitasyon, nou fè yon bon travay, mesye di kouraj. Polisye yo tire tou lè 2 nèg yo. tou lè de nèg ki t ap fè videyo moso tòl cha a. Polisye itag yo plen tou lè de bounda nèg yo. Tou lè de tonbe. E se konsa. Kote nou wè ki poz lan ki fè foto misye parèt la, se foto kadav la. Alò se kadav la ki nan videyo sa. M oblije koupe li, m mete foto misye parèt, men li met foto misye kouvri kadav li. E jan m di nou an, kote nou wè ki fon ti poz nan videyo sa, kote nou wè foto ti vòlè a parèt la, se kadav misye ki atè a anndan videyo a, se kadav li. Men li. Polis la lonje men sou kadav. E wi, jan m di nou an, kote nou wè foto misye parèt la se kadav li ok. E an pasan, maten an te gon bèl match sou gran ri an. Lapolis fizye 4 sòlda nèg Vilaj de Dye. Men nèg ki mouri yo se nèg Manno vilaj ke yo ye. Lapolis jwenn 3 zam. Nèg vilaj yo te sou yon Vitara blan, yo te sou yon machin Vitara blan nan fè patwouy sou gran ri an. Enben lapolis plen mouda nèg sa yo sou gran ri an. Izo pèdi nenpòt 4 nèg. Konprann gen 3 manch long ki tonbe, ki pèdi. Epi yon machin Vitara blan, lapolis boule machin nan, yon gran Vitara blan. Lapolis boule l ra pye tè. Antouka, ret branche, ret fokis, m ap pote plis detay pou nou. Mèsi, mwen renmen nou anpil, pa bliye ou nan bon bò a, ou sou Media Pam TV, chèn moman an, epi bon vizyonaj. Fanatik mwen yo eskize m, gon bagay m te bliye di nou, mwen gen foto kadav tou lè 2 nèg yo, an palan de tou lè 2 ti vòlè ki t ap fè videyo yè, kote yo te rache mouda cha a, m gen foto kadav yo tou lè 2. Si w ta renmen wè foto kadav yo, m pral lage yo pou nou sou Telegram nan, sou gwoup Telegram nan. Ok, se sa m te bliye, m te vin di nou. Mèsi, m ale, epi bon vizyonaj. Mwen renmen nou anpil. Wòl mwen se enfòme w kòmsadwa. Bye. Mare tout kote w kapab. Lyon yo atè a, ok? Nou repran sa. Tèt lengèt yo, nou wè sa. Nou vin dèyè ansèy. Ok, e tankou nou dèyè, nou vin pran l. Sa se kaka. Mezanmi, tout moun k ap sòti Plato Santral pou antre nan Pòtoprens, Fon Cheval pa bon menm pou le moman la. Donk bagay la sipase polisye yo. Donk tout moun veye tèt yo, paske nou gen anpil moun ki pran bal nan zòn nan la, e anpil chofè, nou gen chofè kamyon gaz ki pran bal, pasaje k ap pase mouri. Donk mezanmi, an nou fè pridan, an nou fè pridan. Se yon tèt kole, tèt kole n ap mande mezanmi, Plato Santral, youn veye sou lòt. Mezanmi, majistra te pran yon bon desizyon pou pa t debloke wout la, malerezman pèp la pa t konprann sa majistra t ap fè a, ok. Donk nou kapab konprann gen anpil lòt depatman k ap soufri, men si nou byen konprann tou, nou eseye wè sa k ap fèt la, ok. An nou pote kole pèp Plato Santral la pou nou wè si nou te kapab sove vil Mirebalais espesyalman, donk si n te ka sove tout Plato Santral la, paske se yon koud a kout li ye, se nou tout ki pou mete tèt nou ansanm. Mare tout kote w kapab. Lyon yo atè a, ok? Nou repran sa. Tèt lengèt yo, nou wè sa. Nou vin dèyè ansèy. Ok, e tankou nou dèyè, nou vin pran l. Sa se kaka. Mare tout kote w kapab. Lyon yo atè a, ok? Nou repran sa. Tèt lengèt yo, nou wè sa. Nou vin dèyè ansèy. Ok, e tankou nou dèyè, nou vin pran l. Sa se kaka.